Senyè, montre m jan pou m suiv lòd ou yo, pou m obeyi yo jouk sa kaba. Ban m Lespri ou, pou m kapab obeyi lwa ou, pou m fè sa l mande m ak tout kè mwen. Senyè, montre m jan pou m suiv lòd ou yo, pou m obeyi yo jouk sa kaba. Ban m lespri pou m kapab obeyi lwa ou, pou m fè sa l mande ak tout kè mwen. Mes frères et sœurs dans le Seigneur, amis fidèles auditeurs émission Prière matinale, que la paix et la grâce de Dieu vous soient données de la part de notre Seigneur Sauveur et Jésus-Christ. Nou salye w maten an, mes frères et sœurs dans le Seigneur, dans le nom de Jésus. E nou di Bondye mèsi ankò maten an, li ban nou yon lòt opòtinite, yon lòt privilèj. Ankò nou dòmi, nou leve, e se yon gras, se yon favè ke Mèt la li fè nou, nou pa merite, nou di l mèsi pou sa. E nou di l mèsi tou pou chak moun k ap tande nou nan emisyon priyè matinal nou maten an, nou di Bondye mèsi pou sa. Petèt ou menm ki pa gen chans tande l nan maten, ou kapab tande priyè a nan aprèmidi. E si ou gen difikilte pou tande l nan maten, petèt nan travay ou, ou gen dwa travay ou kòmanse trè to, donk ou gen dwa pa gen tan pou tande priyè a maten. E pandan midi a, pandan aprèmidi a, ou ka toujou tande l, e sa a p ap deranje ou. Ankò sètil ou konnen non pa nou, se byeneme frè ou, frè Bernard, ankò, e pou moun ki fèk monte e sou emisyon priyè matinal, ki potko konn non nou, e ou deja konnen li ankò, non pa nou se byeneme frè ou, frè Bernard. Donk se nou menm Dye mandate ankò pou jodi a, pou yon lòt emisyon priyè matinal. E n ap toujou di w sa, e a chak fwa ke Dye li ban nou opòtinite a, n ap fè priyè a la glwa de Dye. E toutan ke nou poko defanse, nou poko ale, nou poko kite tè sa a, e n ap travay pou Jezi nan vwayaj pa nou. E maten an, ou menm, ami fidèl oditè, ami k ap tande nou, e n ap mande w se pou travay pou Senyè a avan solèy la kouche, e se pou anonse nouvèl la toupatou, pou fè moun yo konnen ke Jezi Kris l ap retounen. E pa di w a gen tan, ami fidèl, oditè nan Lesenyè, jou pè pa w la se a lenstan menm. A lenstan menm. E depi Dye mande w fè yon bagay, pa gen reflechi sou sa, se fè l, mes frères et sœurs dans le Seigneur, paske si Dye mande w pou fè yon bagay, se paske li gen yon mirak li vle fè, men li vle itilize w pou fè l travay la pou li, a la glwa de Dye. E sa k fè, gen anpil moun, dèfwa Dye kominike avèk yo, men yo pa rann kont de sa. E n ap di w fò trè atantif, ou menm ki se sèvitè de Dye, ou menm ki se sèvant de Dye, e se pou w trè atantif avèk vwa Bondye, lè Bondye pale ansanm avèk ou, pou w kapab konprann vwa li. E sa k fè lapawòl de Dye di, Senyè a, li se fòs mwen, lè kè m kase, e l se trezò ke n ap chèche, e Dye se tout pou nou. E nou menm k ap tann Kris, ami fidèl, oditè nan Lesenyè, Dye se tout pou nou, nou pa gon lòt ankò. E nou pa kwè youn de nou gon lòt ankò. Petèt gen moun ki kapab konte sou manman, sou papa, gen moun ki kapab konte sou yon frè, yon sè, yon moun ki kapab lonje men ba li. Men n ap di w maten an, detwonpe w, lòm li se bwa papay. Anndan l gen van, e si w apiye sou li, w ap kase ansanm avèk ou. Amèn, alelouya. E n ap di w, se pou apiye w sou Jezi Kris. Jezi Kris, li se wozo a. Menm lè li pliye, li p ap kase. L ap toujou remonte ankò. E menm si gwo van ta pase sou li, ebyen, l ap remonte ankò a la glwa de Dye. E n ap di w maten an, ami fidèl oditè dan le Senyè, se pou apiye w sou Jezi Kris. E lè w apiye w sou Jezi Kris, ebyen, kèlkeswa van, tanpèt, kalamite, soufrans, ebyen, w ap gen yon bwa ki kore w, paske li p ap kapab pote w ale, paske Jezi Kris li vivan au siècle des siècles. E maten an, ami fidèle auditeur dans le Seigneur, gen anpil moun k ap fè rebèl avèk non Kris la. E gen anpil moun ki peche kont Sentespri a. E gen anpil moun k ap fè analiz, ami fidèle auditeur dans le Seigneur, avèk non Kris la. E gen moun ki di Kris la pa egziste. E de jodi a. E sa a li te kòmanse, e mes frères et sœurs dans le Seigneur, e diran ke Kris li te avèk mesye jwif yo, ebyen ou te wè sa te kòmanse deja, e mesye jwif yo, yo pa t bay Jezi Kris valè ke l te merite, malgre Kris li te vini pou l sove yo. Men yo menm se pa sa yo te wè. Malgre yo te tande pale de Dye, ebyen yo te tande pale de Dye, men anndan kè yo, yo pa t repanti. E lefètke Jezi Kris te vini, Jezi Kris di yo, mesye yo, ebyen nou vini pou nou vin sove limanite, nou vin sove yo, nou vin fè nou eritye wayòm syèl la. E mesye jwif yo, yo te pouse yon ekla de ri, yo te trete Jezi Kris mal, paske nan yo menm, Jezi Kris se pawòl fo ke l t ap pale. Enben, jounen jodi an, ami fidèl auditeur le Seigneur, de nos jours, e gen anpil moun k ap fè diskisyon avèk non Kris la. E gen moun, ami fidèl auditeur le Seigneur, jiska mentnan, k ap di depi 2000 an pase, Kris di l ap vini, men jouk jounen jodi an, Kris pa janm vini. E lè ou rale Labib ansanm avèk yo, yo di yo pa kwè nan Kris la, yo pa kwè ladan l. Yo di se yon fab. E malgre ou pran de tèks ansanm avèk yo, ou montre yo, ou montre yo lanati ke Dye kreye, ou montre yo ou menm an swa ke Dye kreye, e Dye li kreye ou pou adore li. E la parole de Dieu dit, Dieu créa l'homme à son image, selon notre ressemblance. E ou montre yo de A a Z, yo menm ki egziste a, yo menm k ap pale ansanm avèk ou a. Si Bondye pa t egziste, si se pa Dye ki te kreye yo, kijan yo t ap fè la? Yo ale pli lwen pou yo fè lojik ansanm avèk pawòl Kris la, yo di se manman yo k kreye yo. Amèn wi. Yo lan nwa mè byeneme dan le Senyè. Yo di se manman yo k kreye yo. E lè w di kiyès ki te kreye manman yo, yo di se yon lòt ki te kreye manman yo. Ebyen, lè w pran avèk yo, kiyès ki te kreye lòt la? Se Kris ki te kreye yo. Yo fè lojik avèk ou, yo fè analiz, yo fè filozofi ansanm avèk ou, d'une façon pou yo wè si yo ka venk ou e pou yo ka montre w ke Kris li pa egziste. E n ap di w moun sa yo se moun ki peche kont Sentespri yo ye. E moun sa yo, li difisil, nou p ap di a 100 pou 100 yo p ap sove, men li difisil pou yo sove paske depi moun pa kwè nan Kris, li difisil. Petèt gen moun ki pa kwè nan Kris, ami fidèl oditè nan Lesenyè, men lè yon malè rive sou yo, ebyen lè sa a yo konnen Kris egziste. Mwen te gen yon konfrè travay mwen, mwen pa, m t ap pale ansanm avèk li, men se yon blan, yon chilyen, n ap pale ansanm avèk li, m ap aprann li kòman Kris li reyèl. Li di m, non, mwen m pa kwè nan Kris. Sa se yon fab. Li di m li pa kwè nan Kris. M di, enben, ou pa kwè nan Kris, èske ou pa kwè nan lanati? Lanati, Bondye li kreye nati nan, li kreye tè a, li kreye syèl la. Ou pa kwè ladan l, li di wi, li kwè nan nati la, men li pa kwè nan Kris. Mwen di l konsa ke, èske sou wout ou, pafwa, lè yon aksidan vini sou wout ou, oubyen yon malè rive w, oubyen yon malè rive fanmi ou, èske ou pa janm di Bondye, poukisa sa rive m? Lè yon aksidan ap rive w, ou pa janm di Bondye sove w? Li di non, nan vi m, mwen pa janm site non Bondye pou m di Bondye sove m. Si yon bagay rive m, Mwen, li di konsa si yon bagay rive l, ebyen, li di se yon move chans ki fè bagay la rive l, men li pa janm site non Kris la. Paske li pa kwè ladan l, li pa kwè Kris la ka sove l, li pa kwè Kris la egziste, ebyen, si yon bagay pral rive l, li pa janm nonmen non Kris la. E tout, tout m rale, m rale Bib ansanm avèk li, li pa kwè. Sèlman, lè m fin pale ansanm avèk li, m mande Bondye pou Bondye sove li devan l. M di, Frè m, m ta renmen pou Bondye sove m. M di, Bondye sove l pou mwen paske li nan nwa. E m pwouve li ke se paske Satan, li deja konnen l pèdi, enben fòk li jwenn moun pou l al ansanm avèk li. Se sa k fè l mete sa nan mantalite l, paske Satan p ap pèdi pou kont li. Fòk li jwenn moun kanmenm, kèlkeswa jan sa ye, fòk li jwenn moun kanmenm pou l al boule ansanm avèk li. Se sa mwen di li. li pa kwè. E lè m wè l pa kwè tout bon, enben lè l prale, m te di, frè m, enben m ap priye Bondye pou Bondye sove w devan l. M di, Bondye sove l pou mwen paske li pa kwè nan pawòl ou, men nou konnen w gen posiblite pou fè l kwè. Pou montre w gen anpil moun sou latè, malgre levanjil ap preche, ami fidèl o oditè nan Lesenyè, yo pa kwè nan Dye, yo pa kwè nan Kris. Pou yo menm se yon fab. E sitou, majorite moun sa yo ki pa kwè a, se paske gen yon lidè ki te fè yo yon defo. Amèn wi, glwa a Dye. Gen yon lidè ki te fè yo yon defo. Sitou, nan peyi kote n ap viv la la a, mesye lidè yo, mesye lidè yo, yo fè levanjil la mal. Lè m di mesye lidè yo, n ap pale de blan kote n ap viv la la. Aktyèlman n ap viv peyi Chili, men mesye yo fè levanjil la mal. W ap wè mesye sa yo, yo pa travay. Legliz la tout jounen se lajan y ap mande. Yo vin fè moun yo pè al legliz. A chak moun chilyen w pale, li di w konsa ke li menm li pa pral legliz, paske depi l rive se lajan y ap mande l. Tout gen yon sèl pawòl, tout gen yon sèl konsepsyon. Yo di w konsa ke mesye yo ap woule bèl machin, machin dènye modèl, pastè yo ap woule, yo gen bèl kay. Y ap pede ranmase lajan. Tout bagay se lajan, lajan. Epi moun yo vin pè, yo pa ale legliz. Se sa k fè, moun yo vin yon ti kras pa kwè nan Kris. Paske lè moun yo antre nan legliz la, lidè yo, yo fè moun yo pa ka rete nan legliz la. Se sa k fè lè w pase nan legliz chilyen yo, ou pa jwenn anpil moun. Se 7, 8 moun, 4, 5, 6, 7, 8 moun ou jwenn. Paske moun yo pa vle al legliz. Paske tout bagay se lajan, se lajan, lajan, lajan y ap mande. E lidè sa yo w ap jwenn yo pa travay, yo pa vle travay. Y ap nouri de legliz la. E mwen t ap swiv sa, mes frères et sœurs dans le Seigneur, mwen t ap swiv sa sou Facebook. E kote yon pastè ki gen legliz li, lè sa a legliz yo te fèmen. Ebyen pandan legliz la fèmen pandan kowonaviris lan, legliz la fèmen, ami fidèl oditè nan le Senyè, epi yo te gen yon ti 10 pousan yo te konn bay moun yo nan yon kòb AFP, e kòb AFP a sa vle di se yon kòb moun yo te travay, leta te kenbe pou yo. Pou lè yo pa ka travay, pou lè yo pa ka yo pa ka travay ankò, ebyen leta dwe yo kòb sa, l ap ba yo ti kòb sa pa ti moso pou moun yo kapab viv. Ebyen pandan pandemi an, mes frères et sœurs dans le Seigneur, Ou wè pastè sa a k ap kriye paske moun yo vin pa ka travay, ebyen yo leta vin òdone pou yo bay moun yo yon 10 pousan nan kòb yo. Sa vle di, si yo te gen 5000 dola, pou yo ba yo 1000 dola ladan l. Ebyen ou wè pastè k ap kriye pou fidèl yo pote 10 pousan an vini. Malgre m pa gen legliz, legliz fèmen. Ou wè pastè chilyen ap di moun yo, se pou yo pote 10 pousan an bay Senyè a. Pa gen legliz, legliz fèmen, y ap mande pou yo pote 10 pousan an. Pou montre yo kote ke moun, lidè sa yo ap kouri dèyè moun yo, yo fè moun yo pa ka antre legliz. Moun yo nan yon moman pandemi, moun yo pa ka al travay. Ebyen, leta ofri yo ti kòb la, ti kòb la se sè yo te bay pou yo te fè ti kòb la. Ebyen, lidè a di se pou yo pote 10 pousan ladan l, se pou yo pote dim nan ladan l. Mezanmi, se pa sa la pawòl de Dye di. Amèn wi, glwa a Dye. Mesye yo itilize non Kris la mal. Ebyen moun yo, yo vin pè ale legliz. Men n ap di w maten an, gen anpil moun k ap pèdi, se koz lidè ki pèmèt moun yo ap pèdi. E n ap di w maten an, ou menm ki dakò pou w ale, ou menm ki dakò pou Kris vin chèche w, ebyen, n ap di w, si w ta wè w nan yon legliz konsa ou santi li pa bon pou ou, ou ka chèche yon lòt legliz ou mache. Ou ka chèche yon kote ki bon pou nanm ou. Paske lapawòl de Dye di fò m bay, men fò m bay avèk kè m. Men si kè m pa deside pou m bay yon bagay, ou fòse m, m bay li, li pa gen yon benediksyon ladan l. Li pa gen yon benediksyon ladan l. E mwen sonje yon zanmi m ki t ap esplike mwen, mes frères et sœurs dans le Seigneur, yon sèvitè ki ale nan yon legliz, y ap fè yon ofrann. Yo chante yon chante, yo di, bay sa w genyen, Lesenyè va ba ou plis. Pandan l ap chante chante sa a, epi sèvitè a, li te gen yon sèl 20 dola ayisyen nan pòch li pou l t al manje lakay li apre legliz. Lefètke yo di bay sa w gen, Lesenyè ap ba w plis, ebyen li lage, li lage 20 dola nan kòbèy la. Enben legliz lage, li di l pa janm wè sa l ap jwenn plis lan. Enben apre sa, mesye a tonbe kriye paske li di l pa gen anyen li pral manje. L al kote pastè a, l di pastè a, ou te di m bay sa m genyen, Lesenyè ap ban mwen plis, enben m te bay 20 dola, men se sèl li m te gen pou m manje, m pa jwenn plis la. M pa jwenn anyen, m pa gen anyen pou m al manje. Enben pastè a te foure men l nan kòbèy la, li te remèt misye 20 dola a. Ou konprann mwen frè e sè nan Lesenyè, li remèt li 20 dola a. Sa vle di, frè sa a, li konprann levanjil la mal. Li konprann li mal. Donk, ou menm ki konn pawòl la, se pou ansenye moun yo pawòl la. Se pou ansenye moun ki poko tande pawòl la, pawòl la. Se pou ansenye li pou l konprann pawòl la byen. Lè l fè yon ak pou Bondye, pou l fè l de tou kè. E pou l pa fè l avèk okenn dout, pou l pa fè l apre sa pou l regrèt. E gen anpil moun, nou di w ankò, mes frères et sœurs dans le Seigneur, ki peche kont Sentespri a. E lè w peche kont Sentespri a, pa gen asòti de la, se lanfè dwat li ye. Lè w pa kwè ke Kris li egziste, pou Kris li kreye bèl nati sa, li kreye tè sa, epi pou pa kwè Kris egziste, epi l ba w souf de vi sa, pou pa kwè ke l egziste. Se pou nou vijilan, ami fidèl, o oditè dan le Senyè. Se pou nou pridan, mes frères et sœurs dans le Seigneur. Paske Kris li pa lwen pou l retounen. E Kris a la pòt. Kris ka vini pou ou menm jodi an. Li ka vini pou mwen demen. Li ka vini pou nou tout a lenstan menm. Se sa k fè, se pou mwen avèk ou, mes frères et sœurs dans le Seigneur, se pou nou anplwaye talan nou yo byen, paske nou pa konnen nan yon segond ki sa k ka pase. Kèlke segond, nou pa konnen ki sa k ka rive nou sou wout lavi nou. Se sa k fè, se pou nou ranje bak nou, se pou nou fè respè nou, se pou nou rete nan levanjil la, se pou nou kenbe pye Kris la, se pou nou konnen Kris li egziste, se pou nou konnen l ap vin chèche nou. Kris p ap vin chèche animal yo, men Kris ap vin chèche nou menm kretyen vivan ki fè volonte li. Maten an nan emisyon Priyè Matinal, m pa konnen konbyen moun k ap tande nou, ami fidèl oditè nan Lesenyè, k ap fè rebèl avèk pawòl la, ki toujou di l ap gen tan. Gen tan, mes frères et sœurs dans le Seigneur, se jodi a menm. Se pandan w gen tan ki gen tan. Apre sa p ap gen tan ankò. Depi Kris vini p ap gen tan ankò. Depi yon ti maladi pase, souf la koupe, pa gen tan ankò. Men gen tan se alenstan menm. Tout sa ou gen pou fè, ami fidèl e oditè nan Lesenyè, se pou fè l pandan w gen tan. Kèlke segond, yon ti maladi pran w, ou pa ka priye ankò, ou pa ka di Bondye anyen ankò, bouch ou gendwa pa menm ka ouvri. Gen de maladi yon moun fè, li pa ka ouvri bouch li, li ka gade, li ka tande, li ka souke tèt li, men li pa ka ouvri bouch li pou l pale. Men pandan mwen avèk ou, nou gen chans, bouch nou ka pale, nou ka kominike avèk Dye, ebyen, tout sa nou gen pou nou fè, se pou nou fè l. E mwen toujou di sa, mes frères et sœurs dans le Seigneur, nan emisyon matinal nou. Latè li pa peyi mwen avèk ou. Menm si nou ta viv nan peyi nou ki se peyi Dayiti, li pa peyi nou. Nou se de pasaj. Mwen avèk ou nou se de pasaj sou latè, nou lan lokasyon, mwen toujou renmen di w sa, nou lan lokasyon sou latè, paske yon ti tan, mèt tè a li pral mande tè a. E lè l mande tè a, vwala le ka, si w pa t prepare, ki sa k pral pase w? Se pou w degaje w, ami fidèl oditè nan Lesenyè, kèlkeswa jan sa ye, pou jou a pa bare w deyò. Jou Kris va retounen an pou l pa bare w deyò, mwen avèk ou. Mwen menm m ap fè tout efò m pou l pa bare m deyò. Men ou menm tou, fò w fè tout efò pa w pou l pa bare w deyò tou. E n ap di w sa, nou renmen w, mes frères et sœurs dans le Seigneur. Nou renmen w dans le Seigneur. E mwen avèk ou, nou kondane pou nou viv ansanm. Mwen avèk ou, nou kondane pou n ale, pou n al jwenn Kris la. mwen avèk ou, se yon devwa nou genyen pou nou sove. E pou valè mizè ke nou andire sou latè, ami fidèl, oditè nan le Senyè, si Kris vini nou pa ale, nou pat bezwen egziste. Mwen avèk ou, an nou degaje nou pou nou fè tout sa k depan de nou, pou nou pa peche kont Sentespri a, pou nou pa men fè menm jan avèk sila yo ki di Kris pa egziste. Mwen avèk ou, se yon devwa pou nou konnen Kris la egziste e pou nou fè volonte li, a la glwa de Dye. Ke Bondye beni w, ke Bondye akonpanye w, ke Bondye fè w gras, ke Bondye pwoteje w pou ke ou prepare w pou tann retou Kris la. Glwa a Dye. Amèn alelouya. Nou pral priye a la glwa de Dye. Dye fò, Dye pwisan, Dye souvren Papa nou ki anwo nan syèl la. Nou di w mèsi matine sa Seyè, ou ban nou yon matine de benediksyon, yon matine de jwa, yon matine de pè, Etènèl dè zame. E nou deklare lapè de Jezi swa sou tout moun k ap tande nou maten an nan emisyon Priyè Matinal. E konsa, sila yo k ap tande nou a midi oubyen aswè, Seyè Bondye, nou deklare lapè sou yo e nou deklare benediksyon sou yo, Seyè Bondye. E chak moun ki gen chans pou l tande nou, Seyè Bondye, n ap mande w tanpri akonpanye l pou nou, Seyè. E ede l, Seyè Bondye, nan sikonstans ke li l ap andire yo. E pwoteje l pou nou, Seyè Bondye. E pwoteje pitit li, pwoteje mari l, Seyè Bondye, pwoteje fanmi li an swa pou nou, Seyè Bondye, paske l ap tande nou antanke sèvitè ou, Pè de linivè. N ap mande w tanpri, Seyè Bondye, gen anpil moun ki peche kont Sentespri, Seyè Dye Toupwisan, men se de moun, Seyè Bondye, Satan li enkane, Seyè Bondye, yon viris andan lavi yo, andan mantal yo, andan panse yo, Seyè. Enben, Seyè Dye Toupwisan, y ap fè lojik, y ap fè filozofi avèk pawòl ou a, Etènèl Dye Toupwisan. Se menm bagay sa a, Seyè Bondye, Jwif yo te fè w, Etènèl dèzame, paske, Etènèl Dye Toupwisan, ou t ap ansenye yo, Jezi, ou t ap ansenye yo, Pè de linivè, ou t ap ansenye yo pou fè yo konnen, e Jezi Kris, l ap vini, Jezi Kris, li pral mouri, li pral sove limanite, li pral rachte nou, li pral mouri pou peche nou yo. Enben, mesye yo, yo te pase w nan rizib, Seyè. Malgre ou te avèk yo an chè, Seyè Bondye, ou te avèk yo an chè, yo te wè, yo te ka touche, yo te ka pale avèk ou, yo te ka poze w kesyon, enben, Seyè, yo te inyore w, Seyè Dye Toupwisan. E de menm jodi an, Seyè Bondye, ou te vini ou ale, enben, Seyè Bondye, enben, gen moun, Seyè Bondye, jiska mentnan, Seyè Bondye, ki rebèl anvè pawòl ou, Seyè Bondye, malgre yo te wè w, yo inyore w, Seyè. Enben, kounye a, Seyè Bondye, gen moun ki ne, Seyè Bondye, yo tande pale de ou, Seyè Bondye, yo inyore w pi mal, Pè de linivè. Yo di ke w se yon fab, Etènèl dèzame. Se pa yon pawòl ki vrè, Seyè Bondye. Se yon bagay lòm mete nan mantal nou pou nou fè konnen, Seyè Bondye, ke w ap vini. Seyè Bondye, yo rete dan linyorans, Pè de linivè. E n ap mande w, Seyè Bondye, ou se Bondye fidèl la, ou se Bondye reyèl la, ou se Bondye ki jis la, Seyè Bondye. Se ou menm ki sonde kè, ou sonde panse, Seyè Dye Toupwisan. Se ou menm ki kapab fè moun, Seyè Bondye, konprann ou, Etènèl Dye Toupwisan. N ap mande w tanpri, Seyè Bondye, ènmi an, Seyè Bondye, l ap jwe pye e men paske li konnen li pèdi deja. Li konnen li prale deja, Seyè Bondye. Li konnen li nan lavi li, Seyè Bondye, li p ap viv ankò. Men Pè de linivè, li p ap bat pou l mouri pou kont li, li prale, Seyè Bondye, fò l jwenn moun pou l ale, Seyè Bondye. E l jwenn egare, Seyè Bondye, ki dakò, Seyè Dye Toupwisan, pou yo mete ansanm avèk li, Seyè Bondye, pou fè yo konnen ke ou pa egziste, Seyè Bondye, e pou fè yo konnen, Seyè Bondye, y ap fè lojik avèk pawòl ou, Seyè Bondye. Tanpri, Seyè Bondye, n mande w maten an, Seyè Bondye, gen moun, Seyè Bondye, ki ka delibere, Seyè Bondye, e konsa genyen tou, Seyè Bondye, ki kondane, Pè de linivè. Sa ki kondane yo, Seyè Bondye, yo depase nou, Etènèl dèzame, men sa ki ka delibere yo, n ap mande w delibere pou nou, Seyè Bondye. N ap mande w fè yo touche yo pa yon pawòl, Seyè Bondye, touche panse yo, touche mantal yo, Seyè Bondye, touche kè yo, Seyè Bondye, pa yon pawòl, Seyè Bondye, pou yo kapab reprann yo, Seyè Bondye. Gen moun ki pa sou tè a, Seyè Bondye. Gen moun, Seyè Bondye, se kò l k ap mache sou latè, men dirèkteman li nan mond envizib, Etènèl dèzame. N ap mande w maten an, Seyè Bondye, ke matine sa a, Seyè Bondye, ou kapab ale touche yo, Seyè Bondye, pou fè yo konnen, Seyè Bondye, yo pa sou latè, se nan mond envizib yo ye, Seyè Bondye, pou raple yo, Seyè Bondye, pou fè yo mete yo sou tè, Seyè Bondye, paske, Seyè Bondye, ènmi an, Etènèl dèzame, li leve yo deja, Seyè. N ap mande w maten an, Seyè Bondye, tanpri fè gras, Seyè Bondye, pou chak moun k ap tande nou nan emisyon Priyè Matinal, Dye Toupisan. N ap mande w chak moun ki toujou tande nou, Seyè Bondye, e nou deklare benediksyon pou yo, Seyè Bondye. E chak moun k ap tande nou, Pè de linivè, nan emisyon Priyè Matinal, si yo te gen yon maladi, Seyè Bondye, k ap wonje lavi yo, dans le nom de Jésus, m touche yo kounye a avèk men, Seyè Bondye. Antre Sentespri w, Seyè Bondye, antre pwisans ou, Seyè Bondye, nan men m kounye a. E m deklare, Seyè Bondye, pwisans ou, Seyè Bondye, ale touche yo, glwa, alelouya. M deklare pwisans ou ale touche yo, Seyè Bondye, amèn. M deklare pwisans ou ale touche yo kounye a. Ke pwisans ou ale touche yo kounye a, Seyè Bondye. Ke pwisans ou ale touche yo, Jezi de Nazarèt. E m depoze men m kounye a, Seyè Bondye, sou malad sa, Seyè Bondye, chak moun k ap tande nou nan emisyon Priyè Matinal, kote l malad la, Seyè Bondye, m depoze men m kounye a sou li, Seyè Bondye. Ke fwa li konekte avèk fwa m. Amèn, alelouya, nan moman sa a, ke l jwenn delivrans li kounye a, Seyè Bondye, dans le nom de Jésus. Tanpri, Seyè Bondye, m deklare viktwa pou li, Seyè Bondye, kounye a, Seyè Bondye. M deklare benediksyon pou li kounye a. M deklare gerizon pou li kounye a, Seyè Dye Toupisan. E nou mande w tout sa, Seyè Bondye. E an retou, Pè de linivè, yo kapab temwanye grandè w, Etènèl dè zame. N ap mande w tanpri, Seyè Bondye, tè a li pyeje, Pè de linivè. De jou an jou, Seyè Bondye, se teknoloji, Seyè Bondye, k ap vini, k ap avanse, Seyè Bondye. Men teknoloji a, Seyè Bondye, ofiramezi, se pèp la l ap desann, Etènèl dè zame, nan fon labim. De jou an jou, se pèp la, Seyè Bondye, l ap efondre, Etènèl dè zame. N ap mande w tanpri, Pè de linivè, nou menm, Seyè Bondye, ki fè pati en sasèdòs wayal la, Seyè Bondye, ki fè pati yon nasyon sent lan, Seyè Bondye, n ap mande w tanpri, Seyè Dye Toupisan, kite Sentespri a konekte nan nou menm, Seyè Bondye, afen ke nou kapab raple nou, Seyè Dye Toupisan, sa k ap vini yo pa vyen de ou menm, Seyè Bondye, se teknoloji yo ye, men se ènmi an ki vini avèk yo, Seyè Bondye, ebyen pou l kapab venk nou, Seyè Dye Toupisan, pou l kapab ale ansanm avèk nou, Pè de linivè, paske li konnen li pèdi deja, li konnen, Seyè Bondye, li pa gen sove pou li ankò, Etènèl dè zame, men li ap degaje li pou l wè si l a fè nou ale ansanm avèk li, Seyè Bondye. Men gras swa randi a Dye, e nou konnen, Seyè Bondye, nou plase sou wòk solid la, e chak manm emisyon Priyè Matinal plase sou wòk solid la, chak frè e sè k ap tande nou maten an, plase sou wòk solid la, Seyè Bondye, nou konnen ènmi an li pa ka venk li. N ap mande w maten an, Seyè Bondye, mete fòs ou nan feblès nou, Seyè Dye Toupisan. Mete fòs ou, Seyè Bondye, anndan nou. Mete fòs ou anndan nou, Seyè Bondye, afen ke pou nou kapab pli ke venkè, afen ke, Seyè Dye Toupisan, pou nou kapab venk ènmi an, kèlkeswa sou fòm li te vini, Seyè Bondye, pou nou kapab idantifye l, Pè de linivè. Mete pwisans ou, Seyè Bondye, anndan chaken de nou, Etènèl Dye Toupisan, k ap tande nou nan emisyon Priyè Matinal, Seyè Bondye. Antre fòs ou nan feblès yo, Seyè Bondye. Gen moun ki pa ka priye w, Seyè Dye Toupisan, k ap tande nou maten an, men sèlman yo kapab lonje men yo, Seyè Bondye. Ou li kè yo, ou li panse yo, Dye Toupisan, e ou konn nesesite yo, ou konn sa yo vle, Etènèl dè zame. N ap mande w maten an, Seyè Bondye, beni chaken de nou, Etènèl Dye Toupisan. Beni nou ankò an abondans, Seyè Bondye. Pèmèt nou pase yon jounen an byen, Etènèl dè zame, e semèn nan k ap vini ankò, Seyè Bondye. Ke semèn sa nou deklare sou li, Seyè Bondye, pou chak fidèl oditè k ap tande nou nan emisyon Priyè Matinal, ke semèn sa on semèn de benediksyon, on semèn de jwa, on semèn de pè, on semèn de kontantman, on semèn de konte les bienfaits de Dieu. Pa rapò, Seyè Bondye, ou gen de mèvèy ke w ap reyalize nan lavi chak sèvitè, chak sèvant, Seyè Bondye, k ap tande nou nan emisyon Priyè Matinal. Seyè Bondye, ke yo soti avèk jwa yo, Seyè. E gen moun ki te pèdi jwa yo, Dye Toupisan. Nou pa konn depi kilè, Seyè Bondye. Men semèn sa, Etènèl dè zame, dans le nom puissant de Jésus, nou deklare ke semèn sa, yon semèn de jwa, yon semèn de pè, yon semèn de kontantman, yon semèn de souri, yon semèn de konte les grandeurs de Dieu, yon semèn de contempler les bienfaits de Dieu, yon semèn de kontantman, Seyè Bondye, dans le nom de Jésus. Matine sa, Seyè Bondye, nou remèt tout a ou menm, Seyè Bondye. E semèn sa, nou remèt li a ou menm, Seyè Bondye. Nou konnen semèn nan, Seyè Bondye, yon semèn de travay, Seyè Bondye. Yon semèn de kouri moute, kouri desann, Seyè Bondye. Yon semèn de lekòl, Seyè Dye Toupisan. E timoun yo nan lari, Seyè Bondye. Yo pral lekòl, Seyè Bondye. Yo pa gen a ki kriye, a ki ale, Seyè Bondye. Yo menm gen ou menm sèlman, Seyè Dye Toupisan. E timoun yo ki Ayiti, Seyè Bondye. Yo nan lekòl, Seyè Bondye, Jezi de Nazarèt. E nou konnen peyi a, nou wè kijan l ye, Seyè Bondye. Men nou konnen, Dye Toupisan, kanta pou nou menm, Seyè Bondye, ki se pitit ou. Kanta pou nou menm, Seyè Bondye, k ap travay pou ou, Seyè Bondye. E chak sèvitè, sèvant k ap travay pou ou nan chan ou, Seyè Bondye. Pitit yo, Seyè Dye Toupisan, yo se yon pitit aki, yo se yon pitit en sasèdòs wayal, yo se yon pitit ki fè pati. pati nasyon sent, Seyè Bondye, ènmi an kapab wode otou de yo, Seyè Bondye, e nou deklare an verite, ènmi an p ap kapab fè yo anyen, paske, Seyè Bondye, sa se pitit ou, Seyè Bondye. Menm jan w di nou, Seyè Dye Toupisan, nou plase nou nan mond lan, men nou pa mond lan pou sa, Seyè Bondye. E menm lè ènmi an t ap fè ravaj, amèn, alelouya, men kanta pou pitit pa nou yo ki fè pati, Seyè Bondye, legliz Kris la, men Seyè Bondye, ènmi an pa ka fè yo anyen, Seyè Bondye. Nou remèt chak timoun sa yo nan men w, Seyè Bondye, ki Ayiti, Seyè Dye Toupisan, k ap al lekòl, Seyè Bondye. Ebyen, nou wè sa k ap pase, Seyè Bondye. N ap mande w kache yo pou nou, Seyè Bondye. Sere yo pou nou, Seyè Bondye. Fè menm jan avèk, Seyè Bondye Toupisan, avèk mayi a ki anndan boutèy la, Seyè Dye Toupisan. Kache yo, Seyè Bondye. E chak sòlda, Seyè Dye Toupisan, ki dakò pou l travay pou ou, Pè delinivè. E chak sèvitè konsekan ki dakò pou l travay pou ou, Jezi de Nazarèt, kache l pou nou anndan yon boutèy, Seyè Bondye. Nou remèt peyi nou ba ou, ki se peyi Dayiti, Seyè Bondye. E nou konnen, Etènèl dèzame, nou se moun k ap priye w, Seyè Bondye. Nou konnen pèp ayisyen li priye w anpil, Dye Toupisan. E nou konnen sa pa ka rete konsa, Seyè Dye Toupisan. E n ap mande w, Pè de linivè, tanpri di yon mo pou nou, Etènèl dèzame. Nou konnen w ap delibere peyi Dayiti, Seyè Bondye. Paske gen anpil moun ki nan peyi etranje, Seyè Bondye, ki bezwen ale lakay yo. Men, Seyè Dye Toupisan, jan peyi a ye, Seyè Bondye, yo pa ka desann, Seyè. Men n ap mande w tanpri, nou konnen gen anpil moun k ap soufri, Seyè. Alelouya. Gen anpil moun k ap soufri, Dye Toupisan, ki bezwen desann lakay yo pou y al pran yon ti vakans, Seyè Bondye, pou y al pase yon ti tan, Seyè Bondye, men yo pa ka desann, Seyè. Men nou konnen gen yon lè, Seyè Bondye, gen yon jou, Seyè Bondye, wi, n ava souri, n ava kontan, e n ava kontanple byenfè w yo, Etènèl Dye Toupisan. Men nou leve chak moun, Seyè Bondye, k ap tande nou, Seyè Bondye, nan emisyon Priyè Matinal, Seyè Bondye, k ap tande nou tribò e ayè, Seyè Bondye, nan chak peyi, Seyè Dye Toupisan. Gen moun k ap tande nou, Seyè Bondye, nan peyi Chili. Gen moun k ap tande nou nan peyi Etazini, Seyè Bondye, peyi Kanada yo, Seyè Bondye, Lafrans, Seyè Bondye, nan chak peyi a, Seyè Bondye, Brezil, Seyè Bondye, e chak kwen peyi a, gen moun k ap tande nou, Seyè. N ap mande w, tanpri, nou voye benediksyon pou yo, Seyè Bondye, ke tout sa yo manyen, Pè de linivè, tounen yon sòt de benediksyon, Etènèl dèzame. Ke tout sa yo manyen, Seyè Bondye, yo reyisi ladan l, Etènèl Dye Toupisan. Ke tout sa yo manyen, Pè de linivè, reyisi, Etènèl dèzame. E nou di w mèsi, Seyè Bondye, pou lafanmi Pierre Vanessa, Etènèl dèzame. Lafanmi Vanessa, Seyè Dye Toupisan, k ap fè yon travay, Seyè Bondye, ekstraòdinè pou ou, Dye Toupisan, k ap pataje pawòl ou a, Seyè Dye Toupisan, k ap raple, Seyè Bondye, e k ap amne nanm pou ou a la repantans, Seyè Bondye. Nou remèt li ba ou, Seyè Bondye, nou remèt fanmi li ba ou, Seyè Bondye. Nou remèt li bèl pitit fi l, Seyè Bondye, ki avèk li, Seyè Dye Toupisan. Nan Etazini, nou remèt li ba ou, Seyè Bondye. Nou remèt mari l ba ou, Pè de linivè. E nou remèt, Etènèl dèzame, pitit li yo ki Ayiti, Seyè Bondye. Yon tè danje, Seyè Bondye. Men nou konnen, jan w di nan pawòl ou, nan tè danje, Jezi soutni nou. Amèn. Ak men l byen dous, l ap leve nou. Ak men l byen dous, l ap pwoteje nou, Seyè. Nou leve lafanmi Pyè ba ou, Seyè, an jeneral, Seyè Dye Toupisan. E nou konnen, Seyè Bondye, se ou k ap gide yo, Seyè. Se ou k ap pwoteje yo, Jezi de Nazarèt. Se ou menm, Seyè Bondye, k ap avèk yo toulèjou jiska lafen di mond lan, Pè. Tanpri, Seyè Bondye, nou remèt matine sa ba ou, Seyè. Ke matine sa yon matine de pè. Nou deklare lapè swa si chak moun k ap tande nou nan matine sa, oubyen nan midi sa, oubyen nan aswè sa, Seyè Bondye. Ke chak moun k ap tande nou, Seyè Bondye, ke l beni a la glwa de Dye, ke w fè yon wout avèk li, Seyè Bondye, ke w fè kèlke choz pou li nan vi li, Seyè. Tanpri ede nou konsa, Pè dinivè, se priye pa nou devan w, Seyè Bondye. Nou priye w konsa, Jezi de Nazarèt, Bondye fidèl nou an, o non de Jezi, a ou menm sèl swa laglwa, lonè, lotorite, le pouvwa, la pwisans ki vi, ki rèy dans tous les siècles des siècles. Amen. Ke Bondye beni w, ami fidèl oditè de le Senyè. Ke Bondye akonpanye w, ke Bondye fè w gras, ke Bondye pwoteje w, ke Bondye fè w pase yon ekselant joune dans le nom de Jésus. Ankò, non pa nou, moun ki fèk branche, se byeneme frè w pa ou, frè Bernard. Donk, se nou menm Dye mandate pou emisyon priyè matinal. E si Mèt la prete nou lavi ankò, si legliz la poko anlve, ebyen, na va toujou ansanm avèk ou pou yon lòt emisyon priyè matinal dans le nom de Jésus. Ke Bondye beni w, ke Bondye resevwa w, resevwa priyè w yo, ke Bondye tande kri kè w yo e ke l ba w sa l merite, si sa depan de volonte l. Ke Bondye beni w, ke Bondye akonpanye w, ke Bondye fè w pase yon bon joune dans le nom de Jésus. N ap wè pou yon lòt emisyon. Amèn, amèn. Gloire à Dieu.